Kounye a m tande se kesyon operasyon kraze telefòn. W ap mouri wi baz. E pa nouvèl m w ap mouri wi baz. Mwen konnen gen pakèt nèg k ap pwofite pran woulib sou bagay operasyon kraze telefòn sa. Depi la m gentan wè kaka k ap fèt. Gen pakèt nèg ki tèlman mawozo ki te bay fanm telefòn. Geren banm pran kou ankò. Ou pa ta kwè sa. Y ap tou pwofite mennen operasyon kraze telefòn sa. Retounen. Avanyè m kwaze yon patnè m ki te bay ex li yon telefòn, li parèt li kraze telefòn sa. Pa enmède l! Mwen tande li di, lè mennaj ou ba w yon telefòn, ou pa dwe kite l. Fòk ou respekte lè moun ap fè efò. Gen lòt pawòl toujou? Mezanmi, se pa de kalòt patnè sa pran nan men fanm nan. Kounye a yon moun ki pa konnen w a konn sa l ap di yo se reyèl. Patnè an al lopital, jan m tande misye grav anpil nan. Oswa li bay telefòn nan oubyen l al nan mòg tèt dwat. Se yon dezekilib mantal li ye, tèt li vin cho. E de chantè pale. Jan m tande a, fanm nan pap bay vag. Baba!